bonswa tout moun, tou depan de lè w ap gade videyo sa e nan ki zòn w ap gade videyo sa. Deja m di nou tout ki la, byenvini sou chanèl YouTube Edo Mag. Yonn nan chanèl ki pi cho nan moman, yonn nan chanèl ki la pou li enfòme w, pou li ba ou tout aktyalite, kit moun nan nan nenpòt domèn li a, depi li konsène endistri ayisyèn nan, nou menm nou la pou nou kapab ba ou li an gwo e an detay. Kòm nou konnen deja, Edomag pa la pou li kreye bòz, pou li kreye zen, men nou menm nou la pou nou kapab enfòme w de tout sa k ap pase atis nou yo, aktris nou yo e tout lòt moun ki fè pati de endistri ayisyèn nan. Avan n ale pi lwen, n ap mande w silvouplè, abòne avèk chanèl la, se sèl fason ke ou kapab ede nou avanse e lè sa w ap ankouraje nou pou nou pote enfòmasyon yo pou ou nan bon ti mamit pi byen. Ok, so, epi lè w fin abòne, pa bliye ouvè notifikasyon klòch la pou kapab jwenn videyo nou yo a chak fwa nou lage yo byen rapid. Jounen jodi a, nou pote yon bèl videyo pou ou. Se yon videyo konsènan sa k ap fè aktyalite nan moman, ki se yon bèl aktris ke foto devan li, foto pati entim li avèk videyo pran lari, ki se Widiana Bourdeau. Se yon trè bèl aktris, se yon moun k ap travay pou li avanse avèk sinema an Ayiti. E ensidan sa pase semèn pase a la ke tout moun, tout lari, tout rezo sosyo tranble lè yo gade gwosè chat demwazèl la. Anpil moun ap poze kesyon pou yo konnen kiyès ki mete chat madam nan nan lari, kiyès ki te nan kont avèk madam nan, e konsa tou gen anpil moun ki ap eseye mande tou ki konsekans ka pral genyen apre chat la fin pran lari, e konsa tou gen lòt kesyon pou n ale pi lwen ki di, èske Widiana Bourdeau ap tire revanch, èske li kite peyi a vre, ki kote Widiana Bourdeau ye, èske li kite sinema vre? Ebyen, jounen jodi a, nou vin avèk yon videyo pou ou kote ke n ap pral rale mennen vini sou tout pwen sa yo e avèk kòmantè ke moun sou Instagram Widiana Bourdeau te fè pou yo kapab pale plis de zen an. Ebyen, rete branche, an nou pati. Moun ki sispèk nan sa ki pase Widiana, kote ke nou pa menm bezwen pran sa kòm yon sispens, se Milova Darline Octavius. Se li menm ki parèt sispèk nan sa ki rive fèt lan la. Paske li te nan zen avèk Widiana, epi kote ke zen an te myèl, men li chwazi, petèt li chwazi sa kòm yon fason pou li kapab fini avèk zen an, pou li ka blaze Widiana Bourdeau. Ebyen, kounya la, la question c'est que èske se li menm egzakteman ki fè l? Moun nan ka sispèk, men se pa li menm ki fè l. Men, èske se li menm egzakteman ki fè l? Èske se pa li menm? Bon, ann al eseye rantre nan detay pou nou konnen èske se Milova ki fè l. Premye bagay, se ke Milova te nan yon zen avèk Widiana. E zen an te frèch, se nan menm okazyon de zen sa a ki vin bay foto chat Widiana nan lari. Lòt bagay ankò, lè n ap gade, lè ke foto chat la fin pran lari, Widiana ki ap pale, podyab li t ap kriye anpil. E nou te jwenn yon bann moun ki t al konsole Widiana, tankou Christy, Christoo, te genyen Tayson, avèk yon pakèt lòt aktris ankò ki t al rankontre l, ki t ap ba l kouraj, ke tout moun kontan de sa. Men, poukisa ke nou pa jwenn Milova oubyen Fednaelle ki ale kote l tou pou al ba l kouraj. Paske se fi parèy nou, nou te ka nan yon zen konsa tou. Dayè, tout moun fè bagay, sa te ka rive ke foto mimi miaw nou pran lari tou, menm jan avèk foto demwazèl la. E poukisa ke nou menm nou pa t al bay Widiana Bourdeau sipò pa nou tou, pou nou moutre l ke se yon sèl nou ye nan sinema, bon dayè nou rekonèt youn lòt, nou abitye a youn lòt, poukisa yonn pa eseye pull up kote l epi pou nou eseye ba li kouraj tou? E lòt bagay ankò, nou konnen ke Christie pa vrèman cool avèk lòt moun sa yo ki se Fednaelle avèk Milova, te gen zen de moun sa yo tou. Èske kounye a vin gen de klan nan sinema a, ki se Widiana, Christie, Tayson nan yon bò, epi Fednaelle, Milova nan yon lòt bò? Nou pa konnen, men sèlman kesyon n ap mande, poukisa Milova oubyen Fednaelle pa eseye rankontre Widiana pou yo ka ba l kouraj tou, menm jan avèk lòt aktris yo fè l la? Sa vin parèt sispèk ke nou nan zen an, nou nan lo a, nou konn sa k ap fèt la. Timoun, lè nou te panse te gen zen an, potko janm gen zen, se kounye a k pral gen zen. Kounye a, an nou antre, èske Widiana ap vanje? Ann ale pou nou wè pòs ke Widiana te fè aprè evènman sa fin pase a, kote ke tout lòt aktris yo t al wè l la, yo t al pase ti tan avè l, ke se byen, nou apresye sa. Men pòs Widiana te fè, an nou egzamine l pou nou wè èske Widiana pral vanje. Li di, Hello mes amours, nou tèlman gentan manke m, humm. Mwen te gen anpil anpil moun a kè ki te vin ban m love yè swa, mwen p ap ka rete pou m pa pataje souvni yo ak nou. Please, pase follow lòt paj mwen an, Widiana Boutique, m ap pataje tout videyo ak foto yo sou li. Nou tèlman gentan manke m, epi li met emoji k ap kriye, nou ka santi emosyon nan tèks la. Malgre mwen viktim, mwen wè jan anpil nan nou vle manje m. Men nou pa bon moun non. Anpil nan nou pa bon moun, nou san kè. Ou mèt di sa fò wi. Antouka, m tèlman kwè nan èy. Wi, li di, antouka, m tèlman kwè nan èy pou èy, dan pou dan, tout moun ki konnen yo tranpe dwèt nan detwi m yo, m swete nou tout tann replik lan rèd. Se fraz sa m te bezwen pran ansanm avèk nou. Èske se pa vanje l ap pral vanje? Fraz sa moutre aklè ke gon lòt bagay k ap vini. Èske yo pral manje Milova oubyen Fednaelle? Èske y ap pral fè yo fou? Èske y ap dejwe yo? Si se yo ki antò, Widiana se fanm Jeremi, mwen kwè. Moun sa yo pa pile anyen k frèt. Ban m redi l pou nou. Antouka, m tèlman kwè nan èy pou èy, dan pou dan, tout moun ki konnen yo tranpe dwèt nan detwi m yo, m swete nou tout tann replik lan rèd, 100%. E m swete nou pare pou sa. Mwen p ap kriye pou granmesi. Bann mechan, bann sadik. Antouka, m kite game nan pou nou, bann fake. Sorry mes amours, moun yo eseye detwi m pou anyen. Ok. La. Kote bagay la te pi tris la, se ke Widiana avanse pou l di, pou anyen, imajine nou menm mache mwen pa ka mache nan lari. Tout moun ap lonje dwèt sou mwen. Antouka, mwen ban nou Ayiti e m ban nou sinema. Bann mechan. Se domaj. Malgre m plen moun k ap eseye konvenk mwen, men m pa konvenkan. Se dènye limit pou yo te franchi. Dezole, Christoo, Christie, Nana, Sarah, Sasou, Stacy, spesyalman Christoo, sorry bebe m, ou tèlman pale avè m, wi karyè nou kòmanse ansanm, men se domaj se konsa yo fè m pran rekil mwen, on sèl bagay m ap di yo, mèsi. Èske Widiana pral vanje? Otomatikman tèks la moutre vanjans. Vanjans ladan l, li mande pou moun yo pare pou replik la. E Widiana ap pale etanke on moun ki konnen ki moun k ap detwi l la. E ak kiyès li te nan pwoblèm? Avèk Milova. Darline Octavius, se avèk moun sa ke li te nan bif. E nou konnen Milova avèk Fednaelle, se de bon zanmi, depi ke youn nan zen, se lòt la ki tou nan zen tou. Bon, kisa k pral pase? Nou pa t vle fè ti videyo sa twò long pou nou te kapab fè w respire pou w al bwè dlo. Epi, n ap genyen nan lòt videyo pou nou avanse avèk plis bagay, plis detay pou nou fè w konnen sa k ap fèt, sa k pral fèt, sa k ap vini, sa ki te pase. Mèsi a ou menm ki te pran ti tan sa a pou te gade ti zen sa a ansanm avè m e ret branche pou nou kapab jwenn plis zen. Ayt, mèsi anpil. Jodi a w leve w santi w an detrès, ou bezwen yon.